Ban m nouvèl ou, ou tou anvayi nan lari. Ki nouvèl m ap ba w konpè? Ou pa kwè m ankò? A men m mèt pa konn wè w wi. Ou pa kwè m ankò? M mèt pa konn wè w, ou bon. Alèkile gade ou vini, kat gwo soulye nan pye w mwen ki sa w ban m? Konpè m pa gen pou m ba w, ou pa pitit mwen. Dèske mwen avè w leve ansanm nou byen, si m gon sipriz pou ou, se Bondye ki konnen. Enben oke pa. Ou tande sa m di w la? Wi pa. Paske m wè w vin vale anpil fò w te dyab. Wi pa. Oh! Men pa, ou manyen anpil tou pa, ou manyen anpil tou pa. Se pa pran sa, e bon, ou pa pran sa menm. Pa, mwen pa, mwen ti pa, pa de. Pete figi l. Men yo, men ou menm pastè. Oh, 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 konpè, sa k ap pase konsa? Konpè, kanpe, kanpe, kanpe. Kote la, konpè? Kote la? Dènye mwa m ap santi ke m pran yon ti pasyans kanmenm pou m fè yon ti dlo cho kanmenm. M gon pitit ki rele Dalandi, fò w ka ede m a Dalandi. Dalandi? Si. Men cheri, sa avè w m ap koze. Mwen, se mwen papa pitit ou a. On sèl pitit m konnen m gen. Chita nan bèl la, nèg yo poko parèt. Randevou a deja, paske kouzen m nan gen pou l rele la. So, m pale ansanm avèk li la. Men kesyon plan yo, ase m di misye gon mouvman kòlmat la pou li la. Bèl ou nèf. Ap gen la papa. Ap di la. Ah, chita la non papa. Ap gen la papa. Monchè, ou konnen men. M te gon plan a de plan papa men. So, kòm m potko vini papa, sa k ap pase a menn, m pa konn kòman l ap ye. Kijan n ap fè ba yo, so. Sa gen bon mandan. Ap gen la san. Bon, yo papa. Misye la, fò nou te kapab wè l petèt. Ah, monchè, m gen plan pou nou mèt chita e bay. Depi pral vin la menn, so. Nan de misye te di m li gon plan mwen la menn, so. Seye. M gon kouzen m ki mami la ki rele Bwa Dye la bòs. Oh! Konn tande nèg gen bras frè. Ah, men kounye w pral dyaspora frè. Non, m p ap dyaspora monchè. Brase m pral brase misye la, so. M gon plan, men plan m genyen an e mwen a Dave ki gentan genyen. Kounya la ou menm m pral fè w, m pral met may la pou m fè w brase avèk misye, avèk Dave la. Seye. Sa gen, sa gen. Apa nou sèvitè. Oh, gade misye mesye. Di m non men, sa tjou apa. M mache a dokiman an. Dokiman an? Ou gen plan? Oh, oh, kòmanse montre nou. Oh, monchè, ban mwen non apa. Misye gen yon gran plan pou nou bò isi a la wi. Pral gade pou nou wè. Konsa kòlmat la fèt, pa vre? Sa se bagay pou moun bwè, pa vre? Ok, sa se bagay pou nou mete bwason sèlman non. Hein? Yo p ap 3% sèlman non. Konbyen pou sa, monchè? Yo pa chwe m te pale w frè. Pousantaj ou nan men m, pa di m bay. Bon, pa gen pwoblèm, n ap jere sa, n ap jere sa. Sou de plan, bon bagay. Bon bagay, bon bagay, kòmandan, bon bagay. Wè, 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 bon bagay nèt. A bèl bagay men. Bon bagay. Sa m di w lan, depi nèg a wè sa la, pa ka pa gen lajan menm frè. Ou konn sa m di w lan? Mesye, men m ap ban nou kòb la tou. Ban nou kòb la. Hein? Fò nou ban m kòb la tou. Bon, fèk sou kou men, oh. Sou kou. Bon, yo ap mete m la, yo ap mete m. Hein? Yo ap mete m, nou pa ban m kòb la, di m. Non monchè, ou pa bezwen konnen men y ap di w ou vin nan baz mwen. Non monchè, pa fè sa, w ap bwè dlo. Ou konn sa m di nou an, enben mesye, sa pase de. M konnen ou toujou gen lòt site ou pral jere men w ap lage men. M kenbe plan. Ou gen plan men ou pa konn anyen ladan l. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non frè. Depi w vi ou mèt voye pa m nan ban mwen wi papa. Pa gen pwoblèm. Ok. Apre sa yo menm men di m non sa w ap fè w menm. Ah monchè ou konnen patnè pa m nou poze. Nou poze. Paske. Bat pou vin a bras pa w. Anben sa ye, m pral brase la, m pral brase lari a pou m wè. Poko mete espwa sou sa non. Ah ou konnen monchè, m pral brase lari a. Pa gen cho non. Mwen ta anvan fò separe kòb la avè m anvan. Ah monchè. Yo baz pou m byen di w wè sa t gen la. Men mwen ou poko sou kou. Paske ou poko gen plan. Wè plan sa la. Premye plan mwen te vin avè l, dezyèm plan misye te vin avè l. Ou mèt ale n ap ale. An nou, m p ap vin ladan. Ou mèt ale monchè m di w n ap pale. N ap pale, ou tande men. Se sa nou te di. Ah. Ki mwen lè kabrit la mesye. Sa la, mwen t konn kòman m pral jere misye la, so. Bay nèg yon ti mwayen tou vit. Depi ayè, m pa wè konpè Tipyè menm, m pa wè konpè Tipyè. Se yon nèg m pete anpil, men kot konpè Tipyè boure kò l menm mesye. Piga ou ta tchwe konpè Tipyè lage nan rayi non. Mesye oo! Hum! Hum! Konpè. Oh! Konpè Tipyè? Monchè, m pa wè w menm, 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 menm nan seksyon an. Nèg la twòp. Sa k genyen menm? Bon, konpè. E ti vòlò. Sa pi senp li ye, pi senp. Oh, sa gen. Papa, men misye sanble yon dyab. M manke kouri la. Pi senp li ye, pi senp nan pi senp anpil. Hein? Genlè nan fè nwa, nan fè nwa yo pran, nan fè nwa. Bon, misye se pi senp. Hein? M tande w gen konpa anba ponyèt ou, mennen misye pou m wè si w gen konpa anba ponyèt ou. Ti nonm ou an. M te di w konn danse, ebyen mennen misye pou m kase a ti nonm ou an. Kot ti nonm ou an? Ti nonm mwen an pa la, m voye misye, men misye pako ap vini non, m voye misye byen lwen pou mwen. Kèt! Men, antoulèka, ti nonm mwen an pa la, men papa l te sonje byen lontan tou wi. Ah, konpè, kisa w te konn fè? Chita, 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 chita. Epi konpè. M pa wè lontan menm, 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 men, konpè sa k pase? Bon topik la. Topik? Se klate lestomak. Ah! Ta w pral tande konpè. Sa k ap pran anvan? Topik la, topik. Pete kè. Pete kè. Eh, mwen, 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 mwen. Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Konpè, kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Konpè, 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 kanpe la. M sonje, m sonje lè m avè w te konn pran ti baton ansanm. Konpè, wè, wè la. Wè, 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 wè. Se pa tè. Desann ankò konpè. Enben, gade non. Jan w kanpe la, bouda w tou kwochi a. W ap gade pou wè, tonton. M ap gade. M p ap kite w pase wont. Bon, pa gen pwoblèm non. Epi, kòmanse m wè. N ale. Si m pa kapab, m ap pran mal avè l. Wi. Ok. N ale. Wi. Men li, tonton. Wè l. Wè, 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 wè. E mwen ki pou tonton. Ah, ou pa vle di mwen, tonton. Ou pa gen, ou pa gen pwoblèm. M pa gen. Ou pa pwoblèm, tonton. Ti radyo sa vin met pwen nèt. Pou gen radyo vakabon an. Oh oh, yo ka mennen pè Malou. Mwen lontan lè m ap danse, m antre nan ekip medam, m fè yo fè mal. Cheri, mwen te byen bezwen w. Apa m gen lontan m pa wè w. Ou konnen non la, m pa mache. Paske a chak fwa m vin sou plas la, m gade mwen pa wè w. Non, m lakay mwen, poukisa w pa pase chèche m? Paske w konnen tonton m pa vle m mache pou kò m. Bon, w sipoze pase chèche m epi n ap tou kontinye ansanm. Non, pou m pase chèche w la, li difisil. Ok, nan lè sa w vin la? Paske w konnen Toto m di m konsa, depi m pa ansanm avè w, piga m mache. E m ap eseye di m gon pawòl pou m di w tou kouzin. Mwen gen yon ti patnè ki rele Dave k ap pale ansanm avè m. Men ke mwen renmen l, men m poko reponn li. Kòman li rele? Dave? Dave. Waw, non l vrèman bèl wi. Men m pa wè sa pou m di nan sa. Paske m pa rekonèt li. Ou konn konnen? Non, Toto, papi m pa konnen. Ok. Bon, fò ta prezante m li epi so, m ap wè sa. Enben kouzin, m pa konn si l p ap vin sou plas la jodi a. Ann fè ti leve pou n al mache pou nou wè. Wi, ann ale nan byen petèt. Sa pa kapab medam, medam sa pa sou plas la menm. M ap rive, ou konnen se nou menm. Salut. Nou anfòm wi. Bon, lè sa, m panse nou pa p wè nou sou plas la ankò, paske li nannuit, li kòmanse fè nwa la. Ou konnen l fè chalè, nou t ap pran ti van sou plas la. Se vre? Wi. Aprè sa, di m non kòman bagay yo ye. Nou anfòm wi. Dave, sa se kouzin mwen Dalandi. Dalandi, sa se Dave. Ok. M kontan rekonèt ou wi paske ou vrèman bèl anpil. Mèsi. Ok. Kouzin mwen t ap pale m de ou. Sèlman diskite nou epi pou n kontinye pale. Non, pa gen pwoblèm non. M ap tann ou pi devan. N ap rekwaze yon lòt fwa. Dalandi, Dalin. Di m non cheri, kòman bagay yo ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Bon, m mal paske depi lè m te kwaze avè w la, bon, m pa alèz paske m pa janm wè w. Bon, mwen m panse w pa t ap tounen kote m la ankò wi, paske depi lè zanmi Toto m nan te di konsa li t ap fè loray kraze w la, m panse w pa t ap tounen kote m ankò. Non, sa pa enterese m paske m renmen w anpil. M renmen w amò, cheri. Paske sa fè lontan m vin sou plas la, m pa janm wè w. Bon, m vini tou wi. Kwaze a difisil. M tèlman renmen w, anfen. Si w te ka ban m de twa segond sèlman pou mwen esplike w kòman m renmen w, kòman kè m ap bat fò pou ou. Enben m ap tande w wi. Bon, cheri, m tèlman renmen w, m pa konn kisa pou m ta ofri w m ta posede. Cheri, bon santiman m gen pou ou a, fò w ta ban m de twa minit pou m te ka esplike w li. Enben m ap tande w. Bon, premye fwa m ap mache, m jwenn yon fanm m renmen konsa. Bon, malgre ou renmen m se vre, men w konnen papa m rèd anpil. Bon cheri, se kè m ki renmen w. M pa renmen w pou bèl bagay mwen te, pou vizaj, pou bote. Cheri, m tèlman gen santiman pou ou, si w te ka ban m de twa minit sèlman pou m te ka esplike w santiman m gen pou ou. E vre cheri, enben m ap tann ou. Bon, m tèlman renmen w, anfen. Premye fwa m ap mache, m jwenn yon fanm m renmen konsa ki vibre kè m konsa. Cheri, m pa kache di w, mwen gen papa m ki rele Ti Pyè. Li pa vle m pale a jèn gason nan lari. Bon cheri, se pa papa w k ap fè chwa pou ou, se ou k ap deside moun ou renmen an. Wi, se li k ap fè, se li k ap fè, e li ki oblije fè chwa pou mwen, paske se li menm k ap depanse pou mwen, paske manman m mouri byen lontan. Bon cheri, m tèlman renmen w, m pa konn kisa m ta ba w, m ta ofri w, m ta posede. Non, m p ap kapab. Cheri, èske w, m pa konn kisa w ta vle, m ta renmen al lakay ou, m al kot papa w, m pale, diskite bagay, pou m ka posede w. Non, m p ap kapab mennen w kot papa m kounya non. Paske ou konnen l pral fè yon lè la, m p ap tèlman rete non, paske ou konnen kouzin m ap tann mwen sou plas la la, paske l ap fè yon lè. Enben, pa gen pwoblèm, men si w ka ban m nimewo w, m te ka fè plis. Non, pou nimewo a, m kapab ba ou l. Nimewo a se 8 29. 8 29. 8 90 67 92. Enben oke. Enben oke. N ap kwaze yon lòt fwa. Nou pale yon lòt fwa. Kèt, ti cheri! Bonswa. Bonswa tonton, kòman w ye? Kòman w ye? M anfòm. Kèt, premye fwa wi m wè yon bèl dam konsa ap pase nan zòn sa. Se vre? Kèt, sanble Bondye deplase zanj la sot nan syèl la l desann. Pa di. Kèt cheri, m si tèlman renmen w, pou pandan m kontre avè w la, m santi tèt mwen vle eklate, sèvèl mwen vle eklate, kè m vle kanpe pou ou cheri. M renmen m renmen. Wi bebe. Pa di m. Cheri gade, m pral di w, m pral di w, èske w pa ta renmen pou w ta mete m nan bwouèt ou, mwen menm pou m ta mete m nan bwouèt pa w, pou n ap kondi bwouèt la ansanm? Ou menm ou ta renmen nan bwouèt pa m? Wi cheri. Cheri mete m nan bwouèt ou a non silvouplè. Rann mwen sèvis la m mete jenou nan pye w. Cheri mete m nan bwouèt la non cheri. Ee, an bou genlè pa wo. Gade cheri, se yon bagay m bezwen. M te gen yon dam, men dam nan te sitèlman alèz avè m, li vin mouri. Li kite yon ti dam ki rele Darline nan men pitit fi m. Kounye a Darline nan fin al lekòl, kounye a m bezwen yon moun pou m mete avèk li nan kay la pou ta rann mwen ti sèvis cheri. Apre sa gen lòt ti sèvis tou, tankou ou ka mete m nan bwouwèt la, epi w ap nan bwouwèt pa m nan, epi n ap avanse ansanm. E ki laj pitit fi w la k rele Darline nan? 17 an l genyen. Mwen m gen 20 an, m te ka pitit ou. Non cheri, ou pa ka, ou te ka pitit mwen, men bebe, e lanmou pa gen bagay sa. Renmen pa gen bagay sa cheri. Chache kote w met kò w granmoun. Silvouplè cheri. M te ka pitit fi w. Si w ap mete m nan kay ansanm avèk Darline, n ap sanble de sè. Cheri, w ap madanm mwen, Darline ap pitit fi m cheri. Mete m nan bwouwèt ou a non cheri. Non, m pa dakò. Gade cheri, silvouplè, rann mwen sèvis. Mete de plat mwen nan men m epi m ap vire m ale. Sa senpleman pou ka ale? Pou tanske m swaf ou pou pandan m kontre avè w la. Si se sa senpleman, m ka fè l. Si se lòt bagay, m p ap ka fè l. Cheri, Paske m te ka pitit fi m. W ap fin mete de pla mwen epi w ap mete m nan bwouwèt la, epi n ap kondi, epi nou prale. Sa vye granmoun sou moun, mesye. Cheri, pou tanske m gen lajan m ka posede w, tout sa w gen bezwen, m ka ba ou l. Ou mèt te bezwen yon machin, m ap ba w machin nan. Kiyès ki di m bezwen lajan? Cheri, nanpwen moun ki pa bezwen lajan nan lavi sa a, cheri. Wi, m konnen gen anpil moun ki bezwen lajan, men m pa pale sa ansanm avè w. Epi, gen lajan, gen lanmou. Epi, cheri, gade. Bon, gade, se nan bwouwèt la menm. Ou te ka ban m, bon, yon ti ne kann. Apre sa, bon, m ta souse, m ta souse ansanm avèk ou. Epi kole, ko kole, tou souse avèk ou. Oh, kote m ta soti m te vin rankontre avèk granmoun sa la, granmoun te fè l kontre sa, l gen pitit li 17 an, mwen gen 20 an, l bezwen. Ou p ap dakò m? Non. Ebyen, gen yon baz ki nan lari a, de jou k ap viv. Men w pa vle, m te ka fè pou m te ka achte machin ba w, fè bèl kay ba ou. Non, m pa bezwen. Men w pa dakò, w pa bezwen? M pa bezwen. Ti mesye de jou k ap viv yo, y a kontre avè w. Bòn vwayaj. Bye bye. Mwen ale la, kounya m pral jere bra sa pou mwen la, misye pot plan ban mwen la. So mwen konn gen m pral jere sa la. Bon m pa ta fout chita la. Sa rive m la. M pral rele kouzen m la, m pral di m gen plan pou li. So m pap montre plan jodi an non. M ap bay misye yon pawòl paske tout plan m nan men m la nèt. So m ap fè foto a, m a gentan fè foto an voye bay misye. Gade mwen si m a rele Bradjou la, bagay sa yo. Fò n ap sone. Mami wa m gentan pou jwenn. Alo Bradjy sa k gen la baz? Ya kouzen ou pa janm di m anyen non menn di m non sa k pase menm. An ben ok pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm aprè midi ou pral kot nèg yo pou ka planifye pou voye kòb lan. Anyen pa cho non kouzen. Anben, m gon plan la m pap gentan moutre w li non pase w di m ou pa gen tan men. Ah monchè zo bagay baz, si w wè, si w wè plan sa w ap sezi men, bagay nòmal yo apa. Konn bagay yo men, anben ok pa gen pwoblèm non. So anben ok Bradjy, m pap kenbe w twòp pase kòm ou di m konsa, ou gon bagay ou pral regle la menm so. Depi m fin di w pawòl m krache sou li, sa vle di e verite l ye wi. Yeah! Pa gen cho baz. Yeah, dan. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah, ciao. Nèg ki vin avl lan sa m ta fè pou li la kòm m tande li tap pale de 3 pousan bagay sa yo so map jere misye yon ti bras tou piti map jere misye yon bras kanmenm paske li vin a plan lòt nèg yo yap vin a plan pa yo yap vin avèk plan pa yo pou m jere yo paske si e pa sa depi yon nèg pa brase nan baz la li pap ka gen nan men l se sa map fè so m pap ka ret la twòp m pral lakay mwen m pral depoze plan sa yon kote paske sèl mwen ki ka egzekite l avantaj m genyen an.